Gwo bonjou, gwo bonswa, e enfo a la segond, sa pral depan de kilè, ki kote, ebyen ou pral gade live sa pou maten an. Donk, e nou twouve nou o nivo Chan de Mas, ebyen pou nou di w kouman sa ye, kouman Chan de Mas, ebyen li reveye. Donk pou maten lendi 15 avril 2024 la, ebyen jan ke n kapab konstate la, nou kapab di se yon Chan de Mas ki leve e blanch blanch, e de jou an jou, Chan de Mas k ap, e donk nou kapab di e ki e moun k ap e kite espas la, e Channmas e ki vin tounen yon va, e si n kapab di l konsa, ki vin tounen yon dezè, ebyen nou konnen e depi e anviwon yon mwa, donk kout bal k ap tire pasi pala, donk e Channmas la an gwo li vin enfrekantab. Ebyen nou menm nou la, enfo a la segond, nou la pou n fè w viv kouman sa ye. Donk enfòmasyon ta fè kwè, ebyen enstalasyon donk e ta fèt donk o nivo palè donk pou maten lendi 15 avril 2024 la. Men nou kapab di w e pwofil Channmas la vrèman nou wè Channmas ki e ekstrèmeman blanch donk e pa vrèman gen machann e nan espas la. Donk sou plas yo konn gen divès machann k ap vann ze bouyi fig mi, pen bere si m kapab di l konsa. Ebyen nou pa remake sa ditou pou maten an. Donk nou la, enfo a la segond, nou la pou n fè w viv, wè, e pou n fè w viv kouman sa ye. Donk e pou maten an. Ebyen e vwala, nou wè. Nou la n ap fè w viv, wè. Donk sa se plas e papa nasyon an, plas e Desalin nan, ebyen e Jean Jacques Dessalines, ebyen donk e se konsa sa ye, plas yo ki blanch, pa gen e pa vrèman gen moun nan e espas la, e jan ke nou kapab konstate la, nou kapab di e gen plizyè cha k ap siyone donk Channmas la. Donk e se mwen menm, e zanmi w, sèvitè w, Jocelyn Justin, anpil moun konnen sou non Lòm Enfo, ebyen k ap pèmèt ou gen yon ide donk kouman Channmas reveye pou maten an. Donk ou menm ki pral tonbe sou videyo sa, pa neglije pataje l, kite grenn abòne pa w la, enfo a la segond, pou n kapab avanse avèk kokennchenn travay sa. Donk ede nou pataje l atravè divès gwoup WhatsApp, Facebook elatriye. Nou wè? Nou wè? Vwala, e donk se konsa sa ye. La, e nou tou prè anba kyòs. Nou wè gen kèk moun la, donk sou plas la la, ok. Gen kèk moun, men nou wè gen moun k ap netwaye, donk yon pati, e donk nan Channmas k ap retire fatra, donk pou maten an. E donk moun SNGRS yo, e donk lameri. Donk ebyen k ap fè yon netwayaj donk o nivo Channmas la ebyen pou maten lendi a. Nou wè, nou wè. Men kòman Channmas la reveye donk pou maten an. Sa avanse. Alò, e madam, di nou non prezans ou o nivo Chandmas pou maten e lendi 15 avril 2024 la, nou konstate, nou wè yon bale nan men w, w ap fè yon netwayaj, alò nou plizyè, e kouman sa ye menm pou ou? Bon, ok. Bagay yo pa tèlman bon pou nou, men jis nou gen, nou nan djòb la, nou pa ka kite djòb nou. Nou toujou ap pèsevere dèyè djòb nou pou nou pa pèdi l, paske nou nan yon gwoup, nou konnen fò nou travay pou nou ka reyisi, paske si w pa travay, ou p ap ka reyisi. Ok. Men kòman vi a ye pou nou menm nan dènye jou sa yo? Enben, pa gen vi paske depi ou kote, sitou pou kote mwen, mwen soti, se achte n ap achte bagay byen chè pou nou manje, paske pa menm gen kòb pou nou manje. E travay nou p ap ban nou anyen ki plis ke sa n ap jwenn nan. Ok. Alò, nou nan yon sitiyasyon ki ekstrèmeman difisil, men nou menm nou brave danje, nou vin Channmas la la. Donk nou menm, n ap fè travay nou malgre tou. Se sa. Wi. Sa nou fè a se yon bèl travay li ye. M dakò se yon bèl travay, men m ka di nou, nou menm nan o bout de Channmas n ap travay se vre, men nou chaje avèk pwoblèm ni bò lakay nou, ni kote n ap travay tou. Alò, sa fè kèlke jou m pa t remake nou sou Channmas la. Jodi a la, nou sou Channmas la. A ki entansyon? Èske pa rapò enstalasyon an gen pou fèt? Yo pwopoze pou enstalasyon an fèt jodi a, ki fè nou prezan o nivo Channmas n ap fè netwayaj? Bon, nou toujou fè l paske se e la nou toujou travay. Nou toujou travay la, nou toujou travay paske yo mete nou la pou nou travay disponibman. Nou toujou travay. Katouch, gaz nou toujou vini, lè nou pran gaz n al lakay nou. Alò, nou remake gen youn nan moun yo ki di ke yo gen 2 mwa, 3 mwa, ou nan menm gwoup avè l, ou retwouve Nou tout nan menm pwoblèm. 3 mwa yo pa touche, se sa? Nou tout nan menm pwoblèm. Kòman nou viv menm lè se la nou vini pou n travay epi nou nan 3 mwa n pa touche? Bon, nou viv, nou viv jan, selon pa nou, selon ponyèt nou, sa nou ka fè, nou fè l. Ok. Ok, ebyen, pa gen pwoblèm.